Mezanmi, kòman nou ye la? Sa k ap fèt? Jan n ap gade l la la, jodi a la m gen yon sipriz m pote pou nou. E bon, avèk anpil tristès e avèk anpil jwa tou, m kapab di nou ke m pral prezante nou madanm mwen, ok, ki gen 6 mwa, pral gen 7 mwa, paske doktè di konsa se 2 pitit m pral fè la, fòdo pral gen 2 pitit la. M pa t janm prezante nou mennaj mwen, mezanmi. Hey! Bon, m di mennaj, men nou konnen depi w poko marye, ok, se ke pa lontan la tou, m ap planifye pou m wè kòman nou menm nou kapab marye, ok? M di Bondye mèsi pou bèl madanm sa ke l ban mwen, ou konprann sa m di w la? Men li pa t vle m fè videyo ansanm avè l non, li se moun ki pè rezo, ok? Li se moun ki pè rezo, tou sa yo, epi vant li ap monte, tou sa yo, ok? M te vle prezante nou l kanmenm, epi nou kapab ede m priye tou, pou ke lè m fin fè timoun sa yo, e pou Bondye ka toujou konsève fanmi an, ka prezève lavi yo, ka toujou kenbe nou, ok? Konprann? Epi ankò tou, jan w ap gade a la tou, m se yon bèl ti gason tou. Bondye ban m yon madanm ki vrèman anfòm, ou konprann? Byen gra, byen anfòm, tou sa yo. Jan w ap gade la, byen gra, byen anfòm, ok? Men madanm mwen pa deside pou l parèt vizaj li. Jan w ap gade la, ou konprann? Madanm mwen byen gra, byen anfòm, tou sa yo, ou konprann? M di Bondye mèsi pou sa, paske vant la monte la, e pa lontan la madanm mwen ap akouche. Bon, m te jis vle fè nou sipriz la paske sa fè anpil tan, sa fè anpil tan tou. E m potko janm moute sou rezo pou m te di ke m gon fanm, m gen sesi, m gen mennaj, ok? Alò, ou konnen, pa aksidan, pa aksidan, pa aksidan, e madanm mwen arive ansent, men gras Bondye, m pral fè 2 timoun la. Doktè di e 2 tifi m pral fè. Ok, kote ke lè timoun sa yo fin fèt cheri, m pap kite yo nan, wè, a 26 an pou yo nan renmen a tout konbyen tan pou yo marye. Ok, mezanmi, sa te sou kè m, m te di m pa t ka pa fè videyo sa pou m prezante nou madanm mwen ki vrèman gwo vant, ok, aswè a la l pase la pou l ka dòmi ansanm avè m paske l ap fè restan ou lakay mwen, ok, l ap fè restan ou lakay mwen pou l jiskaske li akouche, ok. E m swete ke ou menm ki pa ka fè pitit, ke depi w gade videyo sa, se pou Bondye fè w gras, ke menm kapasite Bondye ban mwen an, ke Bondye ba ou l tou, jiskaske ou ka rive fè timoun. Alò m pral gen 2 timoun la, konprann, se yon gran plezi. M kontan anpil pou sa, e m di Bondye mèsi pou sa, paske madanm mwen gwo vant la, ok. E m potko prezante nou madanm mwen, bagay sa yo. Men aswè a la m te deside m fè l. Men m pale ansanm avè l anpil tou, wi. M pale avè l anpil tou pou m ka di konsa ke, cheri a, tèl bagay, tèl bagay, fò w parèt, fò w parèt. Paske m pa ka gen yon bèl fanm konsa, yon fanm byen anfòm konsa, byen gra konsa, pou m pa prezante nou l. Fanatik yo, lè nou wè l tou pou nou konnen se Madan Bòs Sodo, Madan Bòs Sodo. Epi ou menm tou, jèn fi, si w te gen yon zye pou mwen, ou mèt retire zye a paske m gen madanm, m pa bezwen 2 fi ni plizyè fi, m pa bezwen bagay sa. Nèg Pòdepè se nèg ki fidèl, nèg ki soti Latòti se nèg ki fidèl, ki pa bezwen plizyè fanm. Ou konprann sa m di w la? Nou pa bezwen bagay sa yo. So, si w te gen yon ti zye pou mwen, ou mèt mete l de kote. Ou konprann sa m di w la? Ou mèt mete l de kote. Alò, madanm mwen se fanm vi m, se fanm ke m renmen anpil, se fanm ki pase mizè avè m. Ok, li gen pou l akouche la trè byento la. N ap di Bondye mèsi depi kounya, ou konprann, paske li prezève madanm mwen, ou konprann sa m di w la? E, bon. Antouka, cheri, èske m mèt moutre vizaj ou? Wè, madanm mwen pa dakò, cheri, bon. Nòmalman, ok. Cheri, bon, m deside, bon, kòm ou pa vle parèt vizaj ou, madanm mwen pa vle parèt vizaj li, mezanmi. E, kisa m dwe fè, men sa m ap fè, ok? Depi m jwenn 5, bebe, depi m jwenn 500 moun, pou pi piti, fè kòmantè ki di yo vle wè vizaj madanm mwen, m ap montre l. Depi m jwenn 500 moun nan kòmantè la ki di yo vle wè vizaj madanm mwen, m ap montre l, ok? Pase mezanmi, madanm mwen, konprann, aswè a la m pral, aswè a la cheri, m pral fè bebe a, konprann, m pral pale avèk bebe a. Nou konprann wi! Nou konprann wi, ou konprann sa m di w la? M pral pale avèk bebe a, pase m te anvi wè w tou bebe. Mwen avè l nou pa viv menm kote tou, pase m ap viv, m abite Wannboch, madanm mwen abite Santiago, ok? So, jodi a l te moute la pou nou fè restan yo ansanm avè m, e pou ke li pral akouche, ok? E se yon fanm ke m damou anpil mezanmi, pa gen fanm sou latè ke m renmen ke fanm sa, ok? Wè vant sa la mezanmi, 2 timoun. Konprann? Fò gen bon jèm wi. Fò gen bon jèm, fò gason ou byen manje ou byen bwè pou ka met 2 jèm. Pou 2 jèm antre la, mezanmi. Ok? Antouka, mezanmi, se sa m te vle fè pou nou. Si nou vle pou m moutre nou vizaj madanm mwen, depi m jwenn 500 moun di wi yo vle wè vizaj madanm mwen, m ap fè madanm mwen parèt vizaj li. Ok? Ebyen ok, mèsi mezanmi, m p ap rete anpil. Babay pou yon pwochèn videyo. Si w potko abòne avèk chanèl la, abòne ansanm avè l pou nou kapab pote toujou pi bèl videyo pou nou. Men pandan m rekòm, pandan m rebalanse chanèl la la, m te vle nou prezante, m te vle prezante nou madanm mwen tou, kòman madanm mwen ye, tou sa yo, kòman l anfòm, ke m, aprè yon nonb de tan, si nou pa vrèman tande m, tande m, tande m, konnen ke madanm mwen akouche, ok, m pral gen 2 pitit la, ok, se sa doktè di m ap fè, ou konprann, m pral gen 2 bèl pitit fi la, ok, antouka mezanmi aswè a la madanm mwen la pou tout rèstan yo la, si nou wè m fèb, nou ta wè m nan lari, nou wè m fèb, nou deja konnen se madanm mwen ki bò kote m, ok, so madanm mwen, madanm mwen se moun E madanm mwen se moun Senmak, ok, moun Senmak. E bon, li te grandi Pòtoprens, aprè sa li vin Sendomeng. Gen anpil moun ki ta bezwen konn kòman nou te rankontre. Ou mèt poze m nenpòt kesyon nan pati kòmantè la, m ap reponn ou, ok. Ou mèt poze m nenpòt kesyon nan pati kòmantè la, m ap reponn ou. Paske madanm mwen, ok. Mezanmi, se yon bèl fanm ke m genyen. Ou wè ti mesye, lè nou gen madanm yo, nou sipoze ba yo love la, ok, ba yo love la. Pou moun ki pa t konnen tou, mezanmi, mwen se yon nèg ki angaje, ki gon moun nan vi m. Ou pa bezwen tcheke de mwen, si w ta gon zye pou mwen, paske m gen madanm, ok, m gen madanm, ou pa bezwen enkyete w pou mwen, ok. So, se konsa mezanmi, madanm mwen, madanm mwen la, m di Bondye mèsi pou sa, paske m gon bèl grenn fanm tou, konprann, yon fanm ki gen tout bòn kalite yo, ok, yon fanm ki gen tout bòn kalite yo, fanm nan, ou konprann. Bon, antouka mezanmi, e pou m ale, pou m fini, m di nou sa byen. M ta renmen konn chak moun ki gade videyo a di m men kote m branche, men kote m branche, men kote m branche. Epi ankò tou rete fokis sou paj la e de jou an jou m pral pote plis bèl ti videyo pou nou chak jou. Nou pral frape pi souvan, ok. Nou pral nou pral frape pi souvan e n ap pote pi bèl plezi pou ou chak jou. Ok, lè w gade videyo pataje yo, kòmante, ok. E epi kèlkeswa moun di sa byen ki te gen espwa sou mwen ou mèt retire l. Ok, epi sorry tou pou tout ex ke kè yo brize, ke nou pat ka, nou pat ka kontinye tout sa yo. Konprann sa m di w la, sorry pou sa. E m panse ke, m panse ke on jou, on jou ou va, ou va, ou va jwenn moun pa w la, ou si w jwenn moun pa w la kenbe l byen. Konprann sa m di w la. E sa pat ka mache, nou oblije poze. Antouka mezanmi, m renmen nou anpil, Bòsòdo renmen nou anpil. E m pap rete twòp non. Cheri ou pa gen anyen wap di non? Ou pa gen, madanm mwen timid mezanmi, madanm mwen timid. Madanm mwen timid. Ou wè pita la m pral retire tout timidite. Ou konprann pase, ase, e, mezanmi se bèl bagay wi lè w gen madanm konsa wap woule vant lan konsa. Se bèl bagay mezanmi, se bèl bagay. Mwen de bebe, de bebe m pral gen la. 2 bebe, ou konprann? M pral gen 2 bebe. M tèlman kontan mezanmi, m tèlman kontan, se yon bagay grav. M tèlman kontan, se yon bagay grav mezanmi. Bon, m di Bondye mèsi dabò, ok? Mèsi a tout fanatik ki toujou branche chanèl la, ki toujou envite lòt moun tou. M renmen nou anpil, ok? M renmen nou anpil. M pa ka pa di nou mèsi, ok? E m renmen nou anpil, Bòs Sodo renmen nou anpil. Ou konprann? De ti zanj m pral fè tou. M pral fè de ti zanj, ok? De ti zanj. M renmen madanm mwen anpil. Ou konprann? Fanm mizè m, fanm vi m, fanm ke m renmen anpil, mezanmi. E, bon, m pa gen mo pou m ta di kòman m renmen l, ok? Alò, se jan m di nou an, mezanmi, se jan m di nou an. E, bon, madanm mwen pa deside m parèt vizaj li. Men si ke m jwenn 500 moun di yo vle wè vizaj madanm mwen, m ap moutre yo vizaj madanm mwen. Depi w ekri ke m vle wè vizaj madanm mwen, m ap moutre w queen nan, m ap moutre w rèn nan, m ap moutre w, ou konprann sa m di w la? Se konsa. Ebyen ok, m renmen nou anpil mezanmi. Se te Bòs Sòdo. Pa bliye abòne, pataje, epi like. Babay. N ap tounen ankò pou yon lòt videyo.